Ou pa bezwen echwe pou lavi w kraze. Pafwa se jis twòp distraksyon ki touye rèv ou dousman. Telefòn nou pran plis tan nou pase rèv nou. Nou konn tout sa k ap pase sou entènèt, men nou pa menm konn kijan pou fè lajan sou entènèt. Gen moun ki pase 5 èdtan ap pase videyo, men yo pa menm pase 30 minit ap aprann yon kapasite ki ka chanje lavi yo. E se pa paske yo pa entèlijan, se paske distraksyon bay ti plezi rapid pandan disiplin mande sakrifis. Lè w toujou distrè, ou santi w okipe, men lavi w pa avanse. Pandan w ap tann motivasyon, lòt moun ap aprann vann, konstwi biznis, fè kontak, prepare avni yo. E yon jou, diferans lan ap twò gwo pou inyore. Ban m poze w yon kesyon, si toutfwa ou vle ou ka reponn mwen nan kòmantè a. Konbyen tan ou pase ap bati avni w konpare ak tan ou pase sou telefòn? E pa bliye pataje videyo sa ak yon moun ki toujou di li vle avanse, men distraksyon toujou genyen l. Chanpyon, nouvo nivo, e ole.